Zanmi m, m ap di w yon bagay. Ou wè nan mond n ap viv la, mond lan pyeje. E si n ap gade, n ap wè tout bagay prèske fini, pa gen anyen ankò. Se sèlman yon grenn bagay ki rete, ki se retou Kris la. M ta renmen konnen, ou menm, m pa konn ki tip de moun ou ye, men m ap di w yon grenn bagay, m ap envite w remèt Jezi lavi w. Se sèl Jezi ki kapab kanpe pou ou nan atak, nan pwoblèm, nan malad. Lè w an difikilte, se sèl Jezi ki kapab kanpe pou ou. E m ap di w yon grenn bagay, ou wè jodi ou pa konn demen, pwofite ti tan ke w genyen an. Toutan w wè w gen ti souf w ap espire, si w te ka remèt Jezi lavi w, ou t ap pi byen. Paske demen, ou pa konn sa k pral pase. Lanmò anba pye zanmi m. Si w mouri san Jezi, ki kote w prale? Men m ta swete, si w mouri nan bwa Jezi, ou konnen w pral reviv o dènye jou. Ou pral reviv o dènye jou, men se si w mouri avèk Kris. Zanmi m, sèvi Bondye, se vre l difisil, men se konsa tou, se pi bèl bagay, se lè w ap sèvi Bondye. Se lè w ap bay Bondye glwa. M ap envite w pran Jezi sa. Se sèl li menm ki p ap lage w nan wout. Se sèl Jezi sa ki p ap abandone w. Menm si w wè fanmi, zanmi abandone w, men Jezi jamè l p ap abandone w. Ebyen se sa k fè m ap di w, m ap envite w, si w kapab fè sa, remèt Jezi lavi w pou w pa regrèt demen. Mèsi, se zanmi w, se frè Dikeni.